Jan mwen te pwomèt li nan biyografi Chichi a, mwen te pwomèt ke m ap pote biyografi Fantom pou nou. Fantom ke anpil nan nou renmen, m vle pale de Fantom, sa l te konn fè avèk jounen jodi a, kisa Fantom ap fè. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo sou chanèl Rousseau Betsaïda. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan m di nou deja, se biyografi Fantom. Mwen vle pale enpe de Fantom. Avan m ale pi lwen avèk videyo sa, mwen di mèsi avèk ou menm ki abòne a chanèl la, ou menm ki toujou like videyo m yo, ki toujou kite kòmantè pou mwen, ou menm tou ki toujou pataje videyo m yo. Sa vrèman fè m plezi. Jan mwen te di nan videyo Chichi, e biyografi Chichi a, mwen te di ke mwen pa deside fè challenge ankò pou atis yo, mwen chwazi yon atis, yon atis m konnen ke n ap renmen, malgre tout atis gen fan pa yo, but m chwazi yon atis ke m vle pote pou nou nan jou k ap vini la yo, non li se Blondedy Ferdinand ke mwen vle pale nan jou k ap vini la yo. Jan m te di nou nan kòmansman videyo a, m te vle pale de Fantom de Nazareth. Biyografi Fantom nan pa long, men anndan biyografi sa gen anpil bagay ki pral pale. Fantom fèt 26 mas 1981 nan Pòtoprens. Fantom nan se yon ti sounon ke yo ba li nan rap kreyòl, men vrèman non Fantom se Daniel Darinus. Fantom pitit Solange avèk Astrel Darinus. Yo gen ansanm 8 pitit, 5 gason epi 3 fi. Tankou Daniel la te vin chanje an non Fantom de Nazareth, se te nan rap kreyòl. Daniel oubyen Fantom fè tout pakou sa yo, tankou ri Maglwa Anbwaz, ri Sent-Onore, Nikola, ri Nikola, si w te konn pase nan wout sa yo, kanmenm fò ta konn wè Fantom. Lekòl ke li te konn frekante, se te Osvaldo Bobo, Frère Adrien, Les Normaliens Réunis, IEU, epi Roussan Camille. A 13 an, li kòmanse fè mizik pou kò l. Li te eseye avèk yon tip de mizik ki te rele dance hall. Kèlke ane pli ta, li te vin jwenn yon gwoup ke yo te rele Blood Camp, SOS epi Pick Up Click. Dènye gwoup sa ke li frekante a, li rele Barikad Crew epi jiskaprezan ke li fè pati l. Nan lane 2009, apre li fin fè 2 albòm avèk Barikad Crew, youn avèk Pick Up Click, li vin panse avèk yon nouvo pwojè pou tèt li. Albòm sa te rele Men Nonm nan. Se te yon albòm kote l te ekspoze tout potansyalite rapè li ladan l. Aprè yo te fin rele l pandan yon sèten tan Nèg Kòvè a, mizik li yo te vin fè plis rekò gras ak slogan sa ki te rele Ou pa renmen l vre. Pou m di nou te gen anpil mo ki te kache nan yon pakèt mizik sou kèk albòm li te fè tankou Salut Volume 1, Salut Volume 2 epi Salut Volume 3. Te genyen tou Men Nonm nan, Reyennkanasyon epi Pwen Final san nou pa bliye albòm ke li te genyen avèk Barikad Crew yo. Fantom se te fanatik Katafal. Fantom se fanatik Doc Fila. Fantom renmen Brezil anpil, Los Angeles Lakers epi Ronaldo. Kobe Bryant, Fantom te renmen l anpil, nou konnen Kobe Bryant ki mouri nan jou ki te pase yo. Li se yon pasyone de foutbòl. Sa yo rele jwèt foutbòl la, Fantom pa negosye l. Fantom te marye 26 fevriye 2010 avèk èks madanm ni ki se Marie Daphné. Li fè 2 pitit avè l ki se Eidali epi Daniana. Fantom genyen 6 pitit antou. Nan jou ki sot pase yo la nou konnen Fantom fè setyèm pitit li ki rele Zimbabwe. Zimbabwe, m resite non an pou nou ankò. Fantom se yon entertainment. Fantom gen pwòp studio pa l ki se Tapajè Records. Fantom renmen travay avèk Tiancito, Fredip, Inmix epi Zak Dodge, pwodiktè de Once Again, epi Raboure yo. Fantom fèk sòti albòm li ki se Rap Onorab. Se yon bèl albòm ke li sòti 15 jen ki sot pase la yo. Si w bezwen albòm sa, ou ka pase nan Tapajè Records oubyen w achte li dirèkteman sou Amazon. M pral prezante nou kèk mizik ke li fè sou Rap Onorab la epi avèk moun ke li featuring yo. Premye mizik la se Di Yo Sa ke li fè avèk Zoe Dolaz. Dezyèm mizik la se Met Respè Sou Non M ke li fè avèk Z Kiki. Twazyèm mizik lan se Pawòl la, li fè avèk Mirla. Katriyèm mizik lan ki se Lide ak Woulibè, se yon mizik ke m anvi tande anpil, li fè l avèk Will. Senkyèm mizik lan se Geto Onorab ke li fè avèk frè li Dòti. Sizyèm mizik lan ki se Tout Moun Sou Dòp ke li fè pou kont li, Fè Wè Pa Dire ki se setyèm mizik ke li fè avèk Kenny Franco Love, Mwen Vin Pou Kont ki se uityèm mizik li, nevyèm mizik lan ki se Jalou featuring Jude Jean, dizyèm mizik lan Kè m ki chwazi l ke li fè avèk Fredlin, onzyèm mizik lan ki se Efè 1000 goud, douzyèm mizik lan se Chocho featuring Brital epi Wood Terrible, Operap ke li fè avèk Mad S epi Konda ki se trèzyèm mizik sou Rap Onorab la, katriyèm mizik lan ki se Rap Mwen, kenzyèm mizik li ki se Too Real ke li fè avèk Massif Beat. Sezyèm mizik lan se Rebèl featuring Mickey, disetyèm nan ki se Yo Pa Ka ke li fè avèk manman l ki se Manmi Soso epi Mirla, Viv avèk sa m gen ki se dizuityèm mizik lan, diznevyèm mizik lan ki se Ban m di w ke li fè avèk Gaby epi Daniana ki se pitit li. Jan nou konstate l, nou tande e wè ke non Ruth Terrible site anpil fwa sou albòm Rap Onorab la. Aprè w fin gade videyo sa, tape non Ruth Terrible sou YouTube epi al tande kèk nan mizik ke li fè epi vin kite nan yon kòmantè kisa ou panse de Ruth Terrible. Si l posib, m ap pote biyografi l pou nou nan jou ki gen pou vini yo. Toujou avèk yon kè kontan pou m pataje tout sa m konnen de yon atis avèk nou. Jodi a se te kou pa Fantom. Jan m pwomèt li a nan jou ki gen pou vini la yo, se ap kou pa Blondedy Ferdinand ke mwen ap pote biyografi l pou nou. Toujou pataje chanèl la, toujou fè zanmi w fanmi w vin gade kisa m pote pou yo pou chanèl la. Se ap toujou yon plezi pou mwen, pou m wè plis moun gade chanèl la. N ap wè nan lòt videyo. Bye, à la prochaine.